Salwe konpatriyòt yo, kouman nou ye? Je suis Kandake, Tchovitòy A avèk mouvman ARL ki se agrikilti, rebwazman, lelvay. Jan n konnen l deja, nou gen randevou chak vandredi nan lè 6 è nan aswè pou kozri sou ARL. Tit kozri sila se Nou dwe gen granmounite vant nou. Aujourd'hui, je vais vous parler un peu d'ARL. Kisa ARL sinifi? Ki kote mouvman ARL soti? Kilè ARL kreye? ARL se yon sig. Sig sila vle di, A, agrikilti, R, rebwazman, L, lelvay. A pou agrikilti, R pou rebwazman, L pou lelvay. Ki kote mouvman ARL soti? Dabò, ou dwe konnen, ARL se yon mouvman, se yon konbit. ARL se yon mouvman, se yon konbit. Mouvman sila vin wè jou se avèk Mètrès Tòya ki li menm, nan batay ideyolojik li t ap mennen, avan ke li toujou ap mennen, kote l ap di n nou dwe Ayisyen, nou dwe kapab devlope avèk ayisyanite n ak idantite n. Li te wè tou nesesite pou n aji nan pwodiksyon nasyonal. Ou pa ka granmoun si menm manje nan vant ou depann de lòt moun oubyen depann de lènmi w. Se la a lide mouvman ARL pral bati. Li bati sou baz konbit, kote youn ri de lòt, youn sipòte lòt, jan sa te ye nan tan lontan. ARL rete kwè nan konbit n ap ka devlope lakay, n ap jis gen bezwen pou n kiltive transparans, kiltive lonètete n, pou n gen konviksyon e sitou lanmou pou peyi n. Nan mouvman ARL, se senpleman Ayisyen w ap jwenn ladan l. Kèlkanswa kote moun nan ye nan mond lan, li kapab fè pati mouvman ARL. Kèlkanswa sa w konn fè, ou kapab ride oubyen fè solidarite avèk mouvman ARL. ARL kreye 8 avril 2019. Li pran nesans se atravè rezo sosyo espesyalman Facebook. Wi, lè w gade mouvman ARL, ou dwe di tèt ou, rezo sosyo se youn nan zouti fondalnatal nou genyen pou n reyalize yon pwojè oubyen fè de seri de sansibilizasyon k ap itil nou kòm moun e kòm pèp. Nan mouvman ARL, w ap jwenn ni tchovi, ni jenn, ni grandèt. W ap jwenn nan mouvman ARL ni tchovi, ni jenn, ni grandèt. Mouvman ARL s on konba de jenerasyon an jenerasyon. Non sèlman n ap fè pepinyè, men li enpòtan pou n fè pepinyè moun tou. Lè mwen menm, lè ou menm travèse, pou n asire n ke batay la ap kontinye. Pou n konnen pwojè pou n gen granmounite vant nou an ap kontinye jan Papa Desalin te swete l la. Deja, m ap di mèsi a chak grenn nan nou ki te pran yon ti tan ki pou te koute m e ki pral kontinye kozri sila a, swa nan fanmi li, swa nan lekòl li, swa nan antouraj li, elatriye. N ap kwaze vandredi pou yon lòt kozri. Nou dwe gen granmounite vant nou. Ayiti pou Ayisyen. Ayibobo, se te Kandake, mèsi.